Ceux de la Polynésie entière, des Tuamotu, des Marquises, et des Australes et de l'archipel de la Société. Venez, venez. Hola. Bonswa. Lè di mwen. Sa w bezwen? Non, kòm mwen se Ayisyen nou ye, epi m wè w la chita lontan. M te salye w. M pa renmen salye moun m pa rekonèt. Poukisa cheri? Yon bèl timoun tankou w, poukisa w pa pale? Paske m pa vle pale ak moun. Men non cheri, se pa yon pwoblèm. So, se Ayisyen w ye, Ayisyen m ye, nou ka dyaloge. Si m pa vle anvi pale ak moun, moun pa ka fòse m pale ak moun. Konsa? Wi, konsa. Ou si e konsa nou ka pale cheri? Konsa m pale. Yon bèl timoun tankou w pa ta sipoze pale konsa. E fason m sa. Yo, Vivan, sa k gen la baz? Yo, m sou plas la la wi menn, sa k gen? Kibò, lakay la? Ah, depi lòt jou w ap fè fòkè, wè, depi w ban m 300 mil pèso, m ap fè w kado e bagay la menn. Petèt, m t ap bay li pou pi chè, men depi w kòm e big mwen ye, m ap fè sa pou ou menn. Si w ap fè sa, depi kòb ou nan men w la, m ap vin ba ou l kounya lakay la. 300 mil pèso wi? Ok. Kòm ou t ap ensiste m pou nimewo a, m ap ba ou li. Mwen menm, m pa bezwen ban mwen nimewo. Nou menm fanm chilyen konsa non ye, depi nou tande kòb, tèt nou cho. Mèsi. Apa ou fè m wont?